Nonb chapit 4. Kreyatè a pale ak Moyiz ansanm ak Arawon. Li di yo konsa, Fè resansman tout pitit gason moun Keyat yo nan branch fanmi Levi a, dapre fanmi yo, dapre branch fanmi zansèt yo. Pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an, tout sa ki gen laj pou fè travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Men travay pitit gason Keyat yo va fè nan tant randevou a, kote yo mete apa nèt pou Kreyatè a. Lè lè a rive pou pèp la ranmase zafè yo pou yo deplase, Arawon ak pitit gason l yo va rantre nan kay Toupwisan an, y a desann rido ki devan bwat kontra a, y a kouvri bwat kontra a ak li. Y a mete yon premye gwo nap an po bazan sou li, epi y a kouvri l ak yon dezyèm nap an twal ble. Apre sa, y a pase manch pou pote bwat la nan gwo bag yo. Y a kouvri tab pou pen yo ofri bay Toupwisan an ak yon dra ble. Y a mete asyèt, tas, kafetyè ak bòl pou yo sèvi nan sèvis pou mwen sou li. Pen yo ofri bay Kreyatè a va toujou rete sou li tou. Y a voye yon dra wouj sou li, y a kouvri tout ak yon nap fèt ak po bazàn. Epi y a pase manch pou pote tab la nan gwo bag yo. Y a pran yon dra tou ble, y a kouvri gwo lanp sèt branch lan ak tout ti lanp li yo, pensèt li yo, plat li yo ak veso pou lwil yo. Y a vlope yo ansanm nan yon nap an po bazàn, epi y a mete l sou yon branka pou pote l. Apre sa, y a mete yon dra ble sou lotèl an lò a, y a kouvri l nèt ak yon nap an po bazàn, epi y a pase manch pou pote lotèl la nan bag yo. Y a pran tout bagay yo sèvi nan kote ki apa nèt pou Kreyatè a, y a mete yo nan yon dra ble, y a vlope yo nan yon nap an po bazàn, epi y a mete yo sou yon branka pou pote yo. Y a wete sann ki sou lotèl la, epi y a kouvri lotèl la ak yon dra wouj. Y a pran tout bagay ki mache ak lotèl la, recho, pèl, fouchèt, plat pou resevwa sann, y a mete yo sou lotèl la. Apre sa, y a kouvri l ak yon nap an po bazàn, epi y a pase manch pou pote lotèl la. Lè lè a va rive pou pèp la leve mache, lè Arawon ak pitit gason l yo va fin kouvri tout mèb ki nan kote ki apa nèt pou Kreyatè a, ansanm ak tout bagay ki mache ak yo a, se lè sa a gason moun Keyat yo va vin pran mèb yo pou pote yo. Moun Keyat yo va gen dwa manyen bagay yo mete apa nèt pou Kreyatè a. Si yo fè sa, y ap mouri. Se tout reskonsabilite moun Keyat yo sa. Lè y ap deplase tant randevou a, Eleyaza, pitit gason Arawon, prèt la, va reskonsab kontwole lwil lanp yo, lansan santi bon an, pen yo toujou ofri bay Kreyatè a, ak lwil pou mete moun apa a. Wi, l a kontwole tout kay Toupwisan an nèt ak tout sa ki ladan l, menm kote ki apa nèt pou Kreyatè a ak bagay ki ladan l yo. Kreyatè a pale ak Moyiz, ansanm ak Arawon, li di yo konsa, Pa kite anyen rive moun fanmi Keyat yo ki pou ta fè yo disparèt nan mitan moun Levi yo. Men sa pou nou fè pou yo pa mouri, pou yo ka viv, lè y ap pwoche bò bagay ki apa nèt pou Kreyatè a. Arawon ak pitit gason l yo va antre avan, epi y a bay chak moun travay pa yo, y a di yo sa pou yo pote. Men, moun Keyat yo pa janm gen dwa antre al gade lè y ap vlope bagay ki apa nèt pou Kreyatè a. Si yo fè sa, y ap mouri. Kreyatè a pale ak Moyiz, li di yo konsa, Fè resansman tout pitit gason moun Gechon yo tou, dapre fanmi yo, dapre branch fanmi zansèt yo. Pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an, tout sa ki gen laj pou fè travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Men travay moun Gechon yo. Men sa pou yo pote. Lèz twal ki sèvi pou moute kay Toupwisan an, ansanm ak gwo tant ki kouvri kay Toupwisan an, kouvèti fèt ak po bazàn ki anwo tant lan, seri rido ki fèmen pòt tant randevou a, rido galeri ki kouvri tant lan ak lotèl la nèt, rido ki fèmen galeri a, kòd yo ak tout lòt bagay ki mache ak bagay sa yo. Se yo ki pou fè tout travay ki gen rapò ak bagay sa yo. Moun Gèchon yo va travay sou lòd Arawon ak pitit gason l yo. Y a fè tout travay yo, y a pote tou sa yo gen pou yo pote. Y a reskonsab tout sa y ap pote a. Sa se tout reskonsabilite moun Gèchon yo nan travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Se Itama, pitit gason Arawon, prèt la, ki va kontwole tout sa y ap fè. Kreyatè a di Moyiz ankò, W a fè resansman tout pitit gason moun Merari yo, dapre fanmi yo, dapre branch fanmi zansèt yo. W a pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an. Tout sa ki gen laj pou fè travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Se yo menm k ap reskonsab pote ankadreman, travès, poto ak sipò kay Toupwisan yo, poto, sipò, pikèt ak kòd pou galri ki fè wonn tant lan, avèk tout bagay ki sèvi ak yo, ansanm ak tout zouti y ap bezwen pou fè travay yo. Y a bay chak moun yon bagay l a reskonsab pou l pote a. Se tout reskonsabilite moun Merari yo sa nan travay yo gen pou fè nan tant randevou a. Se Itama, pitit Arawon, prèt la, ki va ba yo sa pou yo fè. Dapre lòd Kreyatè a te bay la, Moyiz, Arawon ak chèf pèp Izrayèl yo te fè resansman gason nan fanmi Keyat yo, dapre fanmi yo ak dapre branch fanmi zansèt yo. Yo pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an, tout sa ki gen laj pou fè pati gwoup moun k ap travay nan tant randevou a. Yo jwenn 2750 gason antou nan tout fanmi Keyat yo. Se moun sa yo ki te la pou fè travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Se yo menm Moyiz ak Arawon te konte, dapre lòd Kreyatè a te bay Moyiz la. Apre sa, yo fè resansman gason nan fanmi Gèchon yo, dapre fanmi yo ak dapre branch fanmi zansèt yo. Yo pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an, tout sa ki gen laj pou fè pati gwoup moun k ap travay nan tant randevou a. Yo jwenn 2630 gason nan tout fanmi Gèchon yo. Se moun sa yo ki te la pou fè travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Se yo menm Moyiz ak Arawon te konte dapre lòd Kreyatè a te bay Moyiz la. Apre sa, yo fè resansman gason nan fanmi Merari yo, dapre fanmi yo ak dapre branch fanmi zansèt yo. Yo pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an, tout sa ki gen laj pou fè pati gwoup moun k ap travay nan tant randevou a. Yo jwenn 3200 gason nan tout fanmi Merari yo. Se moun sa yo ki te la pou fè travay ki gen pou fèt nan tant randevou a. Se yo menm Moyiz ak Arawon te konte, dapre lòd Kreyatè a te bay Moyiz la. Se konsa, Moyiz ak Arawon ak chèf pèp Izrayèl yo te fè resansman branch fanmi Levi yo, dapre fanmi yo ak dapre branch fanmi zansèt yo. Yo te pran non tout gason, depi sa ki gen 30 an jouk sa ki gen 50 an, tout sa ki gen laj pou fè pati gwoup moun k ap travay nan tant randevou a, osinon k ap pote l lè y ap deplase. Yo jwenn antou 8580 gason. Se konsa, dapre lòd Kreyatè a te bay Moyiz pou pèp la, yo pran non chak moun Levi yo, ak travay pou yo fè, ak sa pou yo pote. Se Kreyatè a menm ki te bay Moyiz lòd fè resansman sa a.